Sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenvini sou chanèl pa w la. Tchuiss Promo. Abòne si w potko fè sa, like, kòmante, pataje videyo sa. Jenny Queen Blondedy Ferdinand nan peyi Bahamas pou le moman. Blondedy te live, li t ap pale de Jenny Queen, li di ba li ti tan. Li di Jenny bèl, li gen anpil talan. N ap rete konsa, n ap wè l nan New York, n ap travay sou sa la. Ann al gade ansanm on ti pati nan live la. Di an, gade, depi lè Bondye mete zèl, vini cheri, ou pa bezwen pè. Depi lè Bondye mete zèl nan do m nan, nou pa wè m tout kote, m ap vwayaje ale tout kote, pati tout kote, monte desann tout kote. So, bay Jenny ti tan l, kite l pran souf li. Bondye ap fè bagay yo pou li nan moman pa l, ok, nan tan pa l. Mezanmi, pa pale m de makiyaj la, pa di m sousi m wo, sousi m ba. Pran l mwen jan ou wè m la, san fòse, san soutyen. Se on moun yo sot fè vin fè figi m la, e mwen k sot refè l, jan ou wè m refè l lan la. On ti kout Blonde, on ti kout Jenny, ou anba de live yo. Jenny pral, pral, pral tout kote tou, pa okipe nou. Ba l on ti tan. Bondye pa janm bliye pitit li. Jenny se on bèl tifi, on jèn tifi ki gen anpil talan. So, l ap rete konsa, w ap wè l nan New York. E mwen, n ap travay sou sa la. N ap travay sou sa la, fanatik Jenny yo. Rete branche, n ap travay sou sa la pou Jenny jwenn viza l osi vit ke posib la pou l rantre nan peyi Etazini. Ok? Pou Queen Jenny Queen vin ouvè zèl li lòt bò a. So, rete branche, mezanmi. Pa okipe nou. Pa okipe nou. Pa okipe nou. L ap vini nan moman pa l, nan tan pa l la. Youn fonse, youn pal. Mezanmi, pitit pran sousi a, jan w wè l la. Ou konprann sa m di w lan, jan w wè l la. M di nou sa deja. Pa ri nan bagay moun, pa antre nan bagay moun, espesyalman nan lavi moun. Paske wè Bondye sa a, se on Bondye komik anpil, wi. Bondye se on moun ki gon sens de l'humour. Bondye se on moun ki gon sens de l'humour, ki anraje, wi. Lè Bondye ap bay blag, hey, w ap panse mesye sa a se on komedyen li ye, wi. Bondye gon sens de l'humour ki anraje, ki pa jwe non, ok? Sa m toujou di nou, fè respè nou, pa swete mal pou moun, pa met bouch sou moun, paske jou va jou vyen. Paske mwen m sonje te gon epòk, epòk 2019, fen 2018, kòmansman 2019, moun te konn ap vwayaje, di yo ou pa ka vwayaje, moun ap pran pil malèt sou do yo. Oh, m chita m ap gade, m di Jezi, konsa pou m ap pran imilyasyon. M pa sonje depi kilè m byen dòmi nan kabann mwen non. M pa sonje depi kilè m pase yon bon tan nan kay m ap achte tout kote yo non. M pa gen tan pou yo tèlman Bondye fè m ap vole. So, lè lè pa Jenny an rive, Jenny ap vole, l ap tout kote. So, n ap travay sou sa la. Se objektif lan sa la. Ok? N ap travay sou sa la pou Jenny rantre Ozetazini pou l vini paske li merite l, ok. Ou fè yon kouri vin la, li merite l, fò l vwayaje. De fo bouda, egzakteman pitit. Queen Blondedy Ferdinand, Jenny Queen, de fo bouda, de bèl fanm. Hey hey! E bouda yo byen fèt. Lè medam sa yo pape bounda yo, wouch pitit. Hey! Ou gen de grimèl ki byen fèt sa yo pitit a de bèl fo bounda sa yo. Pitit nan rèv ou. Se bèl bagay wi. Oh, de bèl fanm, de bèl fanm, bèl fo bounda. Hey! Wouch pitit. Se la raj. Pat menm, m vin dezabitye avèk bouda natirèl la timoun. M pa konn, m pa gen feeling pou bouda natirèl. M ap touye ti pitit la k nan tèt mwen an. Mal ap ri non, fè m ri. M vin dezabitye a bouda natirèl. W ap regle afè w epi m ap fè w ri. M vin dezabitye a bouda natirèl. Lè n ap di fo bouda, se kòmsi lè nou di bouda natirèl, m santi e li k jouman an. M pa konn sa k fè sa. M pa konprann. Kòmsi lè yon moun pale de bouda natirèl, ou di, oh bouda l natirèl, m santi kòmsi e joure ou joure m. Ou joure moun nan. Men lè w di fo bouda, e kòmsi m santi w di voilà ma gloire qui n'est pas pour le jeune. Ou konprann? So, si mwen, si Jenny te gen bouda natirèl la, ou t ap di, oh Jenny gen bouda natirèl, ou gen fo bouda, sa t ap deranje m. Men lè w di de fanm, de fo bounda, e kòmsi m santi se yon glwa, se yon ochan, se yon bat bravo ou fè pou nou. E kòmsi, ou konprann? E kòmsi m santi, waw, gad yon konpliman. M pa ka konprann bagay sa, mwen menm, m adikte a fo bouda. Hey! Bagay nou pran pou jouman timoun, mwen menm se li k fè m byen. Gad yon jokes. M pa konprann bagay sa non. M obsede, m son malad, je suis une folle. Mais je comprends pas. Bagay nou pran pou jouman k pou ta vekse m nan, mwen menm, lè m santi se li ki, ça m'arrange, sa vrèman, sa vrèman ranje m. E, wè, sa k fè m retwouve m, lè nou di mwen menm a Jenny de fo bouda, e kòmsi m santi nou di kèt Jenny sanble avè m anpil. Ou konprann, Jenny, m retwouve m, ou konprann, m santi kèt, nou gen yon bagay an komen. Like, wow! Se vre wi timoun, m pa ka konprann, m pa ka konprann sa k fè sa. De tout fason, fanatik Jenny Queen yo, rete branche, Jenny Queen ap rantre Ozetazini pretty soon. Nou fè l tounen yon misyon la pou nou la, pou Jenny Queen rantre Ozetazini, ok? So, l ap rantre. Oh, my baby anba live la. Hello, papi. Hey, baby. Hey, my love. Hey, my heart. Kote di, m pa wè di non, baby, ou pa comment, m pa wè w, chéri. Yo di m ou la. Merci, guys. Nou sanble anpil. Si nou sanble pitit de bèl timoun. Nou sanble amò. Jenny Blondie. De bèl timoun. Non, Jenny pral byen pase. Premye fwa l ap fè eksperyans sou stage, non, li p ap gen pwoblèm. Bon, m la, manman la, oh oh. Manman la, manman lyòn nan la, li p ap gen pwoblèm. Jenny pa ta ka sou stage avè m pou l mal pase. Bi a se pa fè, se pa pou l mal pase, bi a se pou nou byen pase Abaco, Bahamas, epi lè l vini Etazini pou nou byen pase, lè l antre Kanada pou nou byen pase, lè l rantre a Paris pou nou byen pase, tout kote l pase pou nou byen pase, se bi an sa. Ou konprann, de queen yo ansanm, se bi an sa. So, t'inquiète pas ma chérie. T'inquiète pas, Jenny ap byen pase ce soir. Yes, baby. Li bon wi, chéri cœur. Mete yon ti mous, ou konn kote, ou pa gon gwo peny, be? Non? M bliye tout afè. Ah, m bezwen demele cheve a. Mete yon ti mous, ou konn kote nan pwent lan. Wi. M vle konnen si. Non, devan, non, mwen bon la. La m bon. M byen, m bon la. Se pwent lan, nan pwent cheve a nèt pou mete yon ti mous pou mwen. Ok. Timoun, ban mwen ti screenshot. Ban mwen ti screenshot. Screenshot mwen. Timoun, screenshot mwen. Ban mwen ti screenshot. Pa bliye, nou nan Abaco Bahamas, ou gen Blondedy Ferdinand, ou gen Jenny Queen nan Abaco Bahamas. Ou pa met dlo nan li tou? Wi, m mete dlo, wi. Se a dlo m plis mouye l, non. Wi, pa bliye moun Paris yo, n ap la le 29 avril, Canada m ap la le 7 me. So, rete branche tout moun, youn di lòt. Ou konprann? Youn di lòt. Cheri, ban m li kòmantè sa. Se yon kòmantè banal. Tande cheri. Saskia Pearl di konsa, se paske Fed pa grimèl, li pa fo bounda, se sak fè yo pale li mal konsa wi, humm antouka. Men cheri, son bagay moun sòt ou di la, bon ou wè yon moun vin anba live mwen ap joure m ap pale m mal paske m gen fo bounda. So ce qui signifie si l te gen fo, si Fed te gen fo bounda yo tap pale l mal plis. Ann pa fè ti polemik, ti politik sa cheri, ok bebe. So pa vin fè bagay fanatik. Ok pa vin fè bagay fanatik se yon pakèt jèn fanm kap evolye nan milye an kite yo tout briye ok kite yo tout briye kite tout moun briye gen plas pou Jenny Queen gen plas pou Fedna gen plas pou tout moun ok kite tout moun briye limyè Jenny an pa gen moun ki ka retirel sou li ok pa limyè k sou Jenny an pa gen moun ki ka retirel sou li menm jan limyè k sou Fedna pa gen moun ki ka retirel sou li so afè nap fè ti polemik ti politik Depi nou wè m ap pale de Jenny oubyen Jenny ap pale de mwen nou vin ap fè santiman nou pase a, kenbe sa nan bounda nou ok pa fè politik polemik ansanm avè m. Tout moun la pou yo manje, tout moun la, tout moun gen pitit, son pakèt jenn fanm ak pitit ak responsabilite, kite tout moun manje. Ti santiman, ti feeling nou gen an kenbe l nan bounda nou ok. Ok merci beaucoup wi wi thank you very much m apresye sa ou konprann dakò. Ok tcheko madam. Mwen bon cheri mwen bon bebe mwen bon wi bebe mwen bon mwen bon mwen bon mwen bon. M pral rete non mwen. Ale non baby cheri m nan. Wap gen 5 pitit egzakteman ou menm se pa ti kòb ou vin defann la egzakteman tout moun se ti kòb yo ap defann. Nou vle pou yon sèl moun manje pou lòt moun pa manje. Bagay sa lè pou l fini, bagay sa fèt sou nèt la deja. Kote n ap detwi youn pou nou voye youn monte a, m pa gen tan pou bagay sa yo. Mwen menm mwen la pou m travay. M la pou m travay avèk moun ki vle. Moun yo met sou wout mwen, moun yo mete sou chemen m. Ok? So, gen ase pou tout moun manje. Ou pa bezwen ap bloke Jenny pou Fedna. Ou pa bezwen ap bloke Fedna pou Jenny. Kite medam yo manje. Kite yo brase. Kite yo fè afè yo. Pa vin fè m lamoral, pa vin pale m kaka w ap pale m, ap vin di m, eh, tèl bagay, tèl bagay, e paske tèl bagay. No, fuck you. Nou toujou bezwen vin fè moun lamoral. N ap fè moun lamoral tout lasent jounen se yon entèl, entèl. Si entèl pale ak entèl, ou pa ka pale ak entèl. Non, se yon granmoun mwen ye. Wi, m grimèl vre wi, paske m ap pase yon ti krèm semèn sa. M pral kanpe, m p ap pase. M prese wè krèm yo wi la. Oh, ou bezwen achte krèm? M p ap achte men m prese wè. Bon, sa, lè, bon, w p ap achte sa pou wè l fè. Ah, men kòman m fè advertise pou Oden? Oh, oh. Oh, oh. Non, krèm nan gentan fini wi. M te antre a 100 krèm, m pa menm kwè m ret 20 la non. Oh, sa plis ke 20. Oh, manti. Ni vizaj, ni kò ladann, oh, yè m gen 20. Oh, ou gen menm 50 la wi. Wi, manti. Sa e pa krèm nan. I like to be nosy, so I don't care. Wi, wi, nosy. Ou p ap achte men fò w wè l. Yes. Ok. Bye bye. Bye bye, bebe. So, pa fè m lamoral, silvouplè. Kite m, kite m viv vi mwen, kite m fè biznis ak moun ke yo mete sou chemen m pou m fè biznis. Pa vin fè m lamoral, pa vin anba live mwen fè santiman pase. M pa nan santiman a moun. M pa nan santiman ak moun, m pa nan fwote les sentiments, les, que comment tu te sens, je me sens pas bien, ça me fait mal. Pa fè, don't play that shit with me, ok? Al kriye yon lòt kote, pa vin kriye la. Lè nou wè m live oubyen lè m ap pale, whatever, sa li a, pa vin kriye ladan, ok? Thank you very much. Mwen renmen sa, m apresye sa. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Chak ou live ou gen yon konsèy. Merci chérie. Nou toujou bezwen desann yon moun pou nou monte yon lòt moun. Nou toujou bezwen, nou pa bezwen desann youn nan moun yo. Bagay sa fèt sou nèt la deja. M viktim ni deja. Nou pa oblije desann yon moun pou nou monte yon lòt moun. Ou ka monte moun ou renmen an san w pa desann yon lòt moun. Ou ka monte tèt ou san w pa bezwen desann yon lòt moun. Kilè n ap grandi? Kilè bagay sa yo ap fini? Bagay sa yo pa fè moun fè pwogrè, yo pa fè moun avanse, yo pa met lajan nan pòch moun. Ok? Yo pa fè moun w ap sipòte a fè pwogrè vrèman. Yo pa fè moun ou renmen an fè pwogrè vrèman. Ou konprann? Lè w mete moun nan patikilyèman nan yon ti kare, nan yon ti kazye, se la pou l rete. Non. Sa k pou w di w si trè pwochènman w p ap wè Blondedy Ferdinand Fedna nan yon flyer. M pa pwomotè. So si yon pwomotè rele m li di m Blondedy m ap fè yon fèt, m bezwen w menm avèk Fedna. M pa gen pwoblèm pou sa. M ap di yes. E m ap rive la, menm jan w wè m fè live avèk Jenny an, m ap fè live avèk Fedna. Paske m pa gen pwoblèm avèk youn, m jis pa bezwen moun ap vin fè m lamoral paske m ap travay ansanm avèk yon jèn fi k ap bouske lavi pou ap vin fè m santi ke se yon bagay wrong ke m ap fè paske w sipòte yon lòt moun. Sa se biznis pa w. Al sipòte moun ou an sou paj moun nan, sou paj pa w. Ok? La aswè a la se Blondedy Ferdinand Jenny Queen li ye. Jenny Queen li ye. Ok? Se sa l ye. Kisa w te vle pou m te di w? Bon, se li k bò kote m nan la. Se li k avè m la. Se li, se youn nan moun ki ban m anpil lanmou, anpil respè. Li ban m, ou wè Jenny, menm si m on kote, w ap toujou wè m nan videyo. Si m on kote avèk Jenny, w ap toujou wè m nan videyo avèk Jenny. Nou fè live, nou fè videyo, paske li toujou chache kote m ye. Se yon moun ki gen yon lanmou natirèl pou mwen. Si w wè m nan fèt ansanm avè l, lè w wè m t ap fè ouvèti estidyo a, li vini, mari l vini, yo vin bo m, yo ban m akolad, yo kanpe bò kote nou an, yo chita bò kote nou an. Li devlope yon lanmou nan kè m pou li. Ok? Li devlope yon lanmou nan kè m pou li, pou jan ke li ye. E se pa yon moun ki janm nan pale moun mal avè m, ki janm, m pa gen tan pou bagay sa yo tou, but se, li pa janm fè sa kòmsi pou l ta di, oh, m wè w te fè tèl bagay, ou te envite Fedna, ou envite m, poukisa w te fè sa? Non. Depi m ap fè yon bagay, m rele Jenny, li la. Li pa janm di, oh non, m pa konn si w p ap envite entèl, m pa konn si w p ap mennen entèl. Jamè. Jamè. Li pa janm ki di m sa. Ni Fedna tou. Se nou k ap fè zen an, se nou k ap fè goumen pale anpil la. Nou vle pou moun fè kan, pou. You forgot your phone? Yes. How? Se nou ki vle pou moun fè kan, jis paske nou sipòte yon moun, nou vle pou moun nan sipòte l tou. Nou vle pou moun nan sipòte l tou, fòk moun nan kanpe avè l sèlman. Non, m pa kanpe avè moun sèlman. M kanpe a tout, later baby, m kanpe a tout jèn fi ki vle manje, m kanpe a tout jèn fi ki bezwen travay, m kanpe a tout jèn fi ki vle travay ansanm avè m, m kanpe a tout jèn fi ki vle evolye, m kanpe a tout jèn fi ki gen avni, m kanpe a tout jèn fanm ki gen pitit pou bay manje. Se sa m, e pou sa m kanpe, m pa kanpe pou Fedna, m pa kanpe pou Jenny. M pa nan kan. E ou k nan kan. Mwen m kanpe pou tou de manje, pou tou de regle biznis yo, pou tou de jere afè yo. M ka plis close ak youn ke lòt pa rapò ak lanmou ke youn ban m ke lòt. Ok? M ka pli close ak youn ke lòt. Mwen menm, m pa janm wè fanatik Jenny ap joure, mache anba live moun di betiz konsa, ap nwi tout moun konsa. M pa janm wè sa. M te fè yon piblisite avèk Fedna pou Miss Créole. M pa t wè fanatik Jenny te vin joure m di m betiz. Non. Yo pa t vin di m, oh poukisa se Fedna, Jenny the Queen, se Jenny ki Queen nan. M pa janm gon fanatik Jenny ki joure m. Poukisa lè m ap travay avèk Jenny tout moun ap joure m nan? S on sèl moun ki pou manje? S on sèl moun ki gen dwa? S on sèl moun ki dwe respekte? S on sèl moun ki pou bay pitit li manje? S on sèl moun ki pou fè, ki pou, ki pou, ki pou, ki pou, ki pou evolye? Non, yo tou de kapab evolye, gen ase pou tou lè de. Jenny p ap ka fè tout pwogram ki gen nan peyi a pou kò l. Fedna p ap ka fè tout pwogram ki gen nan peyi a pou kò l. Bay moun tèt yo. Kite moun nan repo, nou kòmanse enève m ak bagay sa a. Nou kòmanse enève m avèk bagay sa a. N ap fè m pran Jenny m mete l sou yon pikèt bwa m plake l sou yon tèt yon palè wi. Si n ap pede anmède m a bagay sa a. Se nou ki kreye pwoblèm nan lè nou anmède moun twòp, nou pa rann nou kont de sa. N ap fè m pran Jenny m mete l, m mete l sou tèt mwen m pwomennen l. Poutèt sa n ap fè a, paske m pa renmen l, m pa renmen enjistis lan. M pa renmen enjistis lan. N ap fè moun pè travay avèk Fedna. Li pa bon pou li tou. Depi nou wè yon moun kole sou Jenny, nou gen pwoblèm. Non, m pa janm wè fanatik Jenny vin joure m non mwen menm. M pa, m fè yon piblisite avèk Fedna sou tout Facebook, Instagram, tout kote. Okontrè mwen, oh bèl bagay, wouch Fedou avèk, avèk, avèk Queen nan, ooh Fedou avèk Blonde, wouch men 2 moun mwen renmen yo, men 2 moun mwen yo. M pa t janm wè fanatik Jenny Queen te vin di m betiz. Nou, you guys need to stop. Se pou nou stop. Nap fè zen lotre jou m di nou sa m pale a Fedna. Mwen a Fedna nou fon pakèt tan nou pale nan telefòn. M pa gen pwoblèm avèl. Li pa gon pwoblèm avèk mwen tou, son moun ki renmen m anpil anpil anpil. So stop. Stop avèk bagay sou moun nou an, stop avèk bagay fanatik nou yo, stop avèk bagay sa yo. Nou gen dwa renmen yon moun, nou sipòte yon moun, nou pa oblije ap kreye enemi pou moun nan. Ki moun ki bezwen nan polemik? Fedna son timoun ki vin la lotrejou, ba l chans pou l evolye, ba l chans pou l fè sa l ap fè a. Pandan ke Jenny li menm l ap leve pye l, l ap travay pou l fè sa ke l gen pou l fè an tou. Bon gade sa yon moun sòt di. E pou m montre w jan fanatik ka fè tèt ou koukou wi, Fedna n ap desann nan la l ap rete. Ki moun k ap desann Fedna la? Pou montre w nou menm fanatik, se nou ki fè pwoblèm nan, se nou ki kreye pwoblèm nan. Stop! Stop avèk pwoblèm nan. Wè mwen m pa renmen moun ban m defi. Depi yon moun ban m defi m ap leve l. Si nou pa stop, m ap pran Jenny m ap mete l sou tèt mwen m ap pwomennen l. M ap vann li pou 5 kòb, m ap vann li pou 50 kòb, m ap vann li pou 10 kòb, m ap vann li pou 1 dola, m ap vann li pou 100 dola, m ap vann li pou 10,000, m ap vann li pou 100,000, m ap vann li pou 200,000. Anmède m pou nou wè. Bondye fè nou konn ki moun mwen ye. Anmède m. M pa renmen moun anmède m. Nou enève m avèk bagay sa. M kòmanse enève avèk li. M fatige avèk li. Tout la sent jounen depi moun monte live son sèl sijè, yon sèl sijè. Stop! Jis sipòte l. Sipòte l, kanpe avè l. Lè l ap jwe, lè l pral, lè l al yon kote yo mete l sou yon flyer, sipòte l, sipòte travay li. Nou pa ka se tout moun, moun pa ka travay avèk yon lòt moun depi moun nan travay avèk moun nan, nou, nou, nou gentan bezwen vin di moun nan betiz. Pa fè m sa, m pa timoun ki ret avè nou. M pa ret ansanm avèk nou, m travay avèk moun mwen vle, m granmoun. M granmoun, pa fè m tenten konsa. Depi m live nou gentan vin anba live mwen pou n ap vin radote, vin pale tenten. Non. Si nou pa stop, m ap fè nou bwè Jenny maten, m ap fè nou bwè l a midi, m ap fè nou bwè l aswè, m ap fè nou bwè l pou, pou, pou nan mitan jounen an, m ap fè nou bwè l lè nou malad, m ap fè nou bwè l lè nou pa malad. Paske mwen menm e konsa m ye, m pa renmen moun ban m defi. E nou wè ki jan de moun mwen ye. M se yon moun mwen pèsistant wi. Ha! Pèsistant anpil wi. Nou konn sa. E nou konnen lè m vle yon bagay m ap fè l. So pa nwi m. Pa nwi m. Demen si te vle lè w pale tenten la, si w wè yon flyer sòti ou wè Blondedy sou li, Fednaelle sou li, sa w pral fè? Kisa w pral fè? Kisa w pral fè? Fednaelle ap nan otèl la m parèt nan chanm ni an menm jan m frape pòt la Fed menm live moun yo ap mande pou ou wi m bal telefòn nan hey tadadadada men wi m la avèk Blonde kisa w pral fè kisa w pral fè paske Fed pa gon pwoblèm avèm mwen m pa gon pwoblèm avèl tou m di nou sa lè w rankontre de moun ou gon moun ou ka plis spirityèlman ou plis konekte a moun nan m plis konekte avèk Jenny paske spirityèlman petèt m pa konn sa l ye. E li son moun, li trè accueillante, she's a lovable person, lè l bò kote w li fè w santi ke o mwen la, a mwen renmen sa lakay li. Sa fè ke mwen vin plis, plis gon on, on pwen fèb, on feblès pou li. Men sa pa vle di ke m gon pwoblèm avèk Fed. Jodi an la, demen si Dye vle w ka wè on flyer sòti, on pwomotè pran Blondedy Ferdinand, Fednaelle, li di bon m ap voye yo tèl kote. Kisa w pral fè lè sa a? Sa w pral fè? Kisa w pral fè? Ou pap ka fè anyen non. So stop, bagay sa pap mennen l ankenn kote. Bagay sa pap mennen l ankenn kote sa n ap fè a. Se pa sipòte n ap sipòte l, se pa voye n ap voye l monte. Se desann n ap desann li. Si lè w fanatik on moun, ou wè moun nan ap mache nan yon ti kouran dlo, ou menm sa w fè gade w netwaye sou kote, netwaye tout ti sou kote pou l kapab pase, pou pase. Pandan yon ti pwason ka ap naje konsa, yon reken ka parèt li, li pran l. So ou menm ki fanatik atis lan, sa fè m renmen Blondedinetteuse mwen yo. Ou konn sa yo fè pou mwen, yo fè netwayaj pou mwen sou kote. Y ap netwaye sou kote. Y ap ede biznis mwen evolye. Yo ede tout bagay mwen, tout sa m ap fè, yo pran pa ladan l. Yo netwaye ti antouraj lanmè a pou mwen, pou lòt gwo pwason yo pa frape avè m. Paske dèfwa w tèlman fokis, ou nan wout la, gade w ap naje kòm ti pwason nan gwo kouran an, ou pa ka veye tout lòt reken, tout bèt k ap pase sou kote w. Kote w kapab, se moun ki renmen w yo k pou ap fè travay sa, k pou ap ede w fè travay sa. Se sa pou nou fè pou li si nou renmen l vre. Se sa pou nou fè si nou renmen l vre. E li menm mwen di l sa lotrejou, mwen di l fòk li pale avèk nou pou li edike nou, paske mwen se travay sa m te fè avèk fanatik mwen yo ki fè m la jounen jodi an. Paske fanatik se pi bon bagay ke w kapab genyen, se pi move bagay ke w kapab genyen tou si w pa konn kòman pou jere l. Fanatik se yon dife ki nan pla men w. Ok? Li nan pla men w, nan mitan pla men w konsa. Nenpòt ti efò w fè, li tonbe nan pla men w, li boule w. M te di l sa lotrejou. Mwen di l jere fanatik yo, jere platfòm nan, jere yo paske yo menm yo ka fè moun pè l. Paske mwen te gon epòk moun te pè m, moun pa t vle travay avè m. Akoz de fanatik, tèlman fanatik t ap fè woy woy bèbèbèbè. M pa t konn kòman pou m jere yo. Men ofil di tan, m vin aprann, m aprann konn kòman pou m rale yo mennen vini, m aprann konn kòman pou m fè yo wè larezon. Dèfwa menm rezon w ap fè fanatik la wè l fache. Sa wap di fanatik la se li ki bon wi ok sa wap di dèfwa m konn ap di blondedinetteuse yon bagay sa map di yo a se li ki bon pou nou se li kap bon pou yo se li kap bon pou mwen yo fache avèm pou li li pranm anpil tan pou m rale yo rale yo rale yo pou m fè yo konprann so si nou renmenl vre fè menm sa wè fanatik Jenny yo ap fè la wè nan moman la Jenny ap byen pase m pa wè yon fanatik li kap di betiz m wè yo jis ap netwaye de bò lanmè a. Netwaye de bò lanmè a pou li tou. Paske l bezwen l. Paske m wè l trè fokis sou wout li la. So, fè menm travay JS yo ap fè a. Netwaye de bò lanmè a pou li. Poste foto l. Pa bezwen di betiz pou li. Bagay sa pa mennen okenn kote. Nou pa gentan pran egzanp deja? Valè betiz moun di nan kan pa m, kan lòt moun, lè te gen bif, ki koz, kisa, kisa k regle? Nou an 2022, kisa betiz la fè pou nou? Pran egzanp de yo, grandi, ann fè yon lòt bagay. Kreye atis nou, pouse atis nou nan yon lòt nivo. Nou pa bezwen pase pa nivo sa a. Nou pa bezwen pase pa nivo sa a. Nou desann twò ba. Sa pa rele lanmou. Sa pa rele lanmou pou atis. Sa rele desann atis. Sa rele denigre atis. Sa rele fè moun pè atis. Fednaelle son influenceur li ye. Li sipoze ka travay a nenpòt moun. Li ka travay a nenpòt moun. Paske son influenceur li ye. Li sipoze, moun sa rele l la, l ale l al fè kòb li. Moun sa rele l la, l ale l al fè kòb li. Moun sa rele l la, l ale l al fè kòb li. Menm jan Jenny tou. Son influenceur li ye. Li ka, li sipoze ka travay a nenpòt moun. Fanatik pa kapab ap bloke a on pwen kote ke m pè travay avè l. Si yo rele m on kote avè l, m di non, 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 non. Si l la, m p ap la. On lòt moun yo rele avè l, yo di, m, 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 fanatik li fè twòp zen, m, m, m p ap la. Non, kite tifi a naje. Kite tout moun naje. Ok? Kite l naje. Kite l naje. E mwen menm kite m naje tou, kite Fednaelle naje, kite Jenny Queen naje. Ok. Mèsi a ou menm ki toujou kòmante, like, pataje videyo nou yo. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa kite l san w pa abòne epi pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.